Franchman, m sezi. Oh! Gad yon tenten mesye, gade Stacy nan krèy. E di menm kouman w fè pa moun konsa, ou pa t ka rele m apa ou pale avè m, ou blaze m devan demwazèl la. Ou poko di m anyen non menm. Gad de nèg vin pran nan men ti dam lan. Gad yon tenten mesye. Tout lasent jounen ol se levanjil. Ey! Tonnè boulèt la m ap wè sa ou pral fè. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, dakò. Mwen bay plis kòb mwen menm, mwen fonksyone mwen menm. Fonksyone anvan. Mwen bay plis kòb mwen, mwen fonksyone mwen menm. Kenbe mwen kenbe, pa fè jalou, nou mèt kenbe pou fanm nan. Ou ankò. Gade kot Stacy bay nèg yo plimen l. Oh! Tonnè boule m sezi. Tout kote Stacy pase, oh l se levanjil, li se levanjil. Tonnè boulèt la mesye, tonnè boule m sa son krèy levanjil. Oh! Mesye nèg yo annik pran Stacy, yo, kòman bagay sa ye la? Yo pati a Stacy, nan yon lari dèyè yon mi, de nèg yo pandje Stacy, Stacy ap rele. Tonnè boulèt la m ap di mari l sa. Ou fou ou menm? M ap di mari l sa. M ap di w wè, li pran pòz levanjil li, li pa levanjil vre. Tonnè boule m sezi. Oh! Sou kounya bro. Hey! Jeune homme! Talè, talè, ban m kèlke minit. E pa ou menm avè m te wè lè m t ap pale avèk Stacy a ou te vin parèt la? Wi, e mwen, mwen sa k pase menm? Kòm m tande w t ap bay Stacy 500 goud, met 50 dola sou li non. Oh! Ou met 50 dola sou li? Wi. Kòman sa? Paske m te tande w t ap pale yon bagay de plimen avè l. Sa vle di mwen maye, maye bòbòt tou? Wi, gen bòbòt. Men gon jan pou n fè bagay yo. Sa vle di, ou anvi fè yon frap avè m? Wi. Oh! Fè yon ti vire mwen. Oh, no, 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 no. Waw. Ouf, konbyen kòb pou m mete? 50 dola. Sa vle di sou 500 goud la pou m met 50 dola fè 150? Wi. Si, ou pèmèt ou anpil wi men, e pa w konn bon mawozo men. Ou menm e 50 dola m ap ka ba w, m p ap ka ba w 500 goud. Èske gen bak, ou menm ou pa tèlman gen bak menm. Oh oh! Fò sou se sexy m ye. Bon avan e ou menm ankò kap di Stacy pou Stacy pa nan bagay sa Stacy e bouzen lap fè bon kounya ou vin mandem pou met 500 goud sou li. Stacy e levanjil li ye. Mwen m pa levanjil e deyò a m ye. Mwen a Stacy sa pi bon. Men ou tap kritike Stacy menm. Non e levanjil li ye mwen m pa gen moun ki ka di m anyen paske mwen m nan lari a lari a rele m fanm deja. Enben m pap ka baw 500 goud non 50 dola wap ka jwenn. Oh se pou 50 dola m pap ladann. Ou pap ladann enben m pap ka frape w non. Mwen met sou li. Ou mèt banm 500 goud la. 500 goud la, pa gen pwoblèm non. Men ou menm èske ou dous vrèman? No, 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 no. M pa konprann ke le di. Sa w fout gen Stacy? Sa w gen? Banm pran mitan ou. Sa w gen la? Ah, Sia. E konsa w ye la? E pa menm ou menm ki t ap kritike m avan w ap di m ti pa bon kounya la ou gentan chache w avèk Keledy pou M tande w ap di konsa pou met 50 dola sou li pou ba l plimen paw la. E, men ki bagay w ap antre la ou menm? Koman ki bagay m ap antre la? Gade w tete mesye. Kounya m pa peyi di sa m ap kite Sia vin pran ti kòb yo nan men w non cheri sa p ap pase la. Ou wè pou ta plimen ak Keledy la sa e sou fyèl mwen pou ta pase cheri. Aprè w ap kritike m se. Epi w ap mennen jan de vi sa yo. Bon m di w ti vèmin lè m bezwen kilòt ou ban mwen lè m bezwen manje ou ban mwen lè m bezwen rad ou ban mwen lè m levanjil la kòmsi. Non, depi w levanjil, ou pa sipoze gen de bagay ou pa byen mennen, se tankou vye vi sa ou pa la. Se mwen ki ka mennen yo. Ke m levanjil, ke m pa levanjil sa pa gade w pou al pli make ledi la sèl si m pa la, ti vèmin. Monchè, se ankò tande m pa fout pale konsa ke ledi. Fout bat mwen gade w tete mesye oh. Fout bat mwen, mwen fout bay moun m vle l wi. A kiyès wap ranse la? Se ti kòb mwen fout mwen fout bay fanm m vle wap fout banm kawòt met sou li gade w tete mesye menn. M ta fout ou yon dezyèm ankò ke ledi. Sou kiyès wap redi konsa? Bon se pa fanm ou te papa m ta. Ou menm? On ti bouzon ye paske nou menm ayisyen nou pa vle wè moun kap byen pase. Eh tande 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 kanpe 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 eh banm di w bagay demwazèl ou mèt ale tande ou mèt ale ou mèt ale m pap fè sa avè w ankò Stacy ou pa bezwen bagay tande men ale ann ale Li bon m mèt al nan wout ou wi Mwen wè valiz mwen nan do m pati map pase epi ale pa gen pwoblèm. Kounya la pou mwen menm Stacy janm gen may janm son mafya lari a pou Kedji ap pale a ti manzè ou panse m pa konprann tonnè boulem kote yo fèm nan bouda yo plimen sa pap pase mwen k pou manje la an Keledi ti bouzen santi a. Epa depi tann dat map mache, ti pase pou mwen randevou m pa. N ap pase pa lòt bò, pase pa lòt bò. Mesye, dat m ap tann ou la menn, pa pèdi tan non. Ou gen la, ou gen tan, ou gen la. Ay, yon bagay k ap fèt. Se pa m bay plasman kote pou m mete afè. Sa bon tenten mesye, a. Mwen m bay plasman non mwen menm. Bagay sa. Mwen menm, kot plasman bagay sa ye la? Kennedy. Oh! Fouye l non, fouye l!